M retounen ankò wi, m ap montre nou. Nan yon ti tan ankò, manje a pou prepare, men sòs la. Ok, se pa tout bagay yo nèt non, men m defann mwen kanmenm. Depi vyann nan byen kuit. Epi sa e diri a. Men pou m onèt avèk ou, manje m toujou bon sou 30 minit. 30 oubyen 25 minit. Si m prese anpil, m ka ba l yon 20 minit. Men pou koulye a sa, mwen ba li 30 minit pou l bon. Paske vyann nan te bezwen bouyi anpil, anpil, anpil. Ok? M ap kòmanse prepare veso pou m al drese yo, mete la. M ka mete nan frijidè, apre sa pou m pran ti bagay pou m manje. Epi apre sa pou m al benyen, epi m gen yon entèvyou online talè pou yon travay. M pral eseye tcheke konpitè m pou mwen kapab eseye ranpli fòm nan epi pou m ka di yo ke m prè pou entèvyou an. Ok, petèt lè m ap manje talè, m ap ba nou ti bout videyo ankò. Bon bagay! Kiyès ki ka kwit bèl ti diri sa? Bèl ti diri a pwa frans, kawòt, epi poul. Ok, babay, n a wè talè.